Paske nan peyi sa a, moun di tout kalite bagay sou moun. Dayè nan sa n pi fò. Nou di tout kalite bagay sou moun. Menm si n pa gen prèv. Menm jan yè, e Valestin t ap montre m yon foto yon demwazèl ki ta vle sanble, mwen di ke m p ap pale de li ni site non demwazèl la paske mwen pa gen prèv ke se li menm ki te la. E chak jou pi plis, m ap jwenn plis enfòmasyon ki di ke se te lòt kalite moun. Men, m poko fin ranmase tout done yo, men m ap ranmase tout done pou m konnen ki ekip medam sa yo ki te anba a nan vilaj. Sa vle di, gen moun ki toujou ap di oubyen ap trete Arnel Belizaire de abolotcho. Siman se de moun ki pa konn Arnel. Enben, pou enfòmasyon se ke pouvwa a te klèman pare pou pote sipò. Te menm gen tantativ ki te fèt, moun te menm gentan rive lopital la avèk mwayen pou vin sipòte Anèl. Non sèlman Anèl pa deside resevwa lajan nan men pouvwa a, e l te entèdi moun pou moun sa a, entèmedyè a, pou l kapab monte. Tankou ekip li toujou di, yon batay ret yon batay. Paske lè n pa konn moun, nou di tout bagay de moun. E se sa mwen toujou aprann oditwa mwen an, de moun ki toujou tande Boukante Lapawòl. Boukante Lapawòl. Depi w pa gen prèv sou on bagay, pa pale de li. Radio Mega. Depi w pa konfime yon enfòmasyon, pa pale de li. Boukante Lapawòl. Fè ti efò sa silvouplè. Fè efò sa silvouplè. Antouka, depi Anèl sou kabann lopital la, mouvman an sanse kanpe. Mouvman kote ke de moun te kòmanse pran lari an pou ramne pouvwa a lòd. Eske Anèl pral genyen pou l retounen piske selon enfòmasyon yo l ap bezwen, fanmi misye ap bezwen yon bon ti kou lajan pou y al fè rès tretman yo aletranje. Se demach sa a y ap antreprann kounye a la a. E mwen te kontan wè kijan de moun nan pi ba nivo ap di tèt yo, Anèl, nou konprann kalite batay ke w ap mennen an e nou prè pou n kontribiye. Mwen menm, se etonan ke m wè gen de moun k ap bay 2500 goud. Sa vle di de moun ki nan ba nivo. De moun petèt ki ta ka bezwen ti lajan sa pou fonksyone. Sa vle di sa yo se de jès, se de siy ekstraòdinè. Men misye pran de pozisyon klè e fèm ke l pa bezwen okenn sipò ekonomik nan men pouvwa. Mwen li, mwen gade e m konprann m se temwen. Men, m ap pale avèk Arnel nan lopital la, se mwen k ap di Arnel, monchè w pa bezwen fè jès. Misye gen yon bann bagay, men sansasyon lopital la pa dous ditou. Sèl kote yon nonm w ap antre ou santi w pa kòrèk lopital. Bon l pi fasil pou yon nèg antre nan yon simityè ke lopital. Epi m ap gade Arnel k ap fè jès, m di Arnel w pa bezwen fè jès, kite m poze. Ok, se avè m w ap pale men m la. Men medsen an te di misye pa pale twòp. Fò m di w ke se pa premye fwa sa ap rive misye. Misye viktim anpil, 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 anpil. Men, il est vivant e misye ap eseye reprann li de tanzantan. Antouka, Arnel, kouraj, kenbe fèm, epi ou konnen, teren an toujou ap tann ou. Menm si, pou tout la fami, yo di fò misye poze. Antouka, fò misye poze. Men, si gon efò ke m vle chak grenn moun fè, pa di bagay ou pa konnen. Dakò? Tankou Joseram di m la, Ayisyen pi fò nan vèni moun. Yo pale sa yo pa konnen. Joseram, frè pa m, M ap pase wè w byento. Sa vle di ke pou moun ki bezwen bon seramik, tout kalite seramik, monchè, Joceram se yon bagay ekstraòdinè. Mwen menm, mwen jwenn bon pri, m jwenn bon dil. E si w kwè m manti, si w kwè m manti, pito m pa fè sa paske, Jo, èske m mèt bay nimewo telefòn nan? E ou k pou di m wi. Paske m pa vle biznis lan fèmen sou mwen. E mwen menm sa w wè anndan lakay la, se Jo k ban mwen. 43 99 44 01. Ekskize m wi, m tou lage l wi. 43 99 44 01. Monchè mèsi anpil epi m ap pase wè w byento piske n ap bezwen lòt ti bagay. Jo Seram kalite seramik la. M ta voye yon ti foto la wi, men nèg pral pa, nèg pral di twòp bagay. Ann kite l konsa. Wi. E gen yon zanmi m ki di m Ayisyen pale 4 lang. Mèsi Gaby, li di m Ayisyen pale 4 lang, kreyòl, fransè, salami, sa yo pa konnen. Bon, si m te wè l, wè kounya m li l, si m te gentan li l konsa, m ta wè ti jan pa lage l. E Wòm, Ou wè nan kisa y ap mete m? Antouka, jere sa pou frè w. Ou pa bezwen pè. Hein? E, m ap pase samdi. Non, vandredi m ap pase piske bagay la te kòrèk. Menm Valestin te kontan. Ou pa bezwen pè. Men, ou dwe m yon bagay nan sans sa. Ayisyen pale tout koze vre. Ou konprann? Yo pale tout koze. Epi, sa k di an, se de moun ki di tèt yo fòme, yo edike, ki kanpe, k ap bay manti sou moun. Bon, m sonje, te gen yon kesyon kidnaping yo te fè. E, kòman zanmi sa a rele ankò? Se yon sèten de Nwèl. Oke? Yon sèten de Nwèl, wi. Ban m non an non. Ou pa sonje zanmi e. On mesye yo te kidnape, nèg 5 segonn yo te kidnape, moun yo te di Gracia Delva, menm Zokiki te site non e Gracia Delva tou nan bagay sa a. Èske n sonje bagay sa a? Hein? On moun nan zòn Vivi Mitchell. Kòman sitwayen sa a te rele ankò? Bon, m pa sonje non l. Men, Nèg te moute radyo, yo te menm lonje dwèt sou Gracia Delva paske senpleman moun nan e vwazen Gracia Delva ke te ye, epi dam nan te vin mande Gracia pou ke èske l ka ba l on sipò nan ranson an, èske l ka prete l lajan. Bon, òdonans sa soti depi an desanm, ou wè laprès pa janm pale de li. Òdonans lan soti depi an desanm. Yo tande Zokiki, yo tande Jean Mona, yo tande Youri Latortue, yo tande, m kwè, èske yo te tande Gary Bodeau tou, m pa raple m. Yo tande Jean Henry Céant. Epi ofinal sa k vin pase? Òdonans lan soti. Epi Gracia pa gen anyen a wè avèk kesyon. Jij la pa menm tande misye paske lè yo mande moun yo te kidnape a, l di li menm li gen prè de 16 an depi l abite nan zòn nan, l wè Gracia 2 fwa sèlman nan vi l. E dezyèm fwa l wè misye a, se lè l pral remèsye, li pral remèsye Gracia paske Gracia te prete madanm nan lajan pou yo te kapab mete l deyò. Mezanmi, gen yon zanmi ki te di m, pou kidnaping nan kanpe, fòk lè yo kidnape yon moun, nou tou kite moun nan pou yo touye l. Mezanmi, se pa vre non. Se paske w poko nan sitiyasyon. Men jou sa ta rive, e mande Bondye de gras padon pou pa janm nan sitiyasyon sa a, pou gon moun ou yo sekestre e y ap mande ranson. Priye Bondye pou pa janm nan sitiyasyon sa a. E sa k fè sa fè m mal lè m ap gade jodi a foto on sitwayen, selon enfòmasyon yo ki mennen madanm ni al travay, epi pandan l ap tounen, nèg ap eseye le Ala misye l pa vle, yo ba misye yon bal nan mitan tèt, yo tiye l. M ap gad foto sa a. Sa vle di menm si n pa tande gen gwo pale anpil ki fèt men ti kidnaping toujou ap fèt anba anba. E pou yon moun pran kalite dosye sa a mete sou do w pou moun nan di ke ou se yon kidnapè. Monchè, m sèten ke, mwen si ke menm si w wè Gracia Delva ap chante nan mikwo, men bagay sa te deranje l. Mwen, onètman, m mande l poukisa misye pa fè tole avèk òdonans sa k soti non l pa ladann nan. E ke jij la pa menm twouve lapèn, tandi ke yo rele yon pakèt lòt moun, men òdonans lan soti. Tandi ke isit nèg la di w, wi, misye yon kidnapè l ye, se phtk. Menm lè jodi a, bon, sa li se yon polemik m pa bezwen antre ladan l. M di w te gen yon nèg ki te kanpe mwen menm ki di kanpe nan radyo, ki menm te pale avèk Oreste Morin mon ami, pou l di Oreste ke, Oreste ki vin eksplike m sa, Morin, Nèg la di, mwen vyole yon timoun 16 an Kafou. Isit, moun kanpe, l gade w epi l monte yon fim sou do w. Li di nenpòt bagay. E se youn nan bagay k ap redui peyi sa a, lefèke moun pale sa yo pa konnen. E n fè sa anpil. Menm de moun swadizan jounalis ki gen mikwo nan bouch yo, yo pale sa yo pa konnen. Mwen menm, m pa ka di nenpòt bagay sou moun. Parce que il est écrit quelque part dans la Bible, Tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain. Je reprends. Tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain. D'ailleurs, c'est un commandement nan 10 la. Boukante lapawòl. Pa di bagay ki pa sa sou moun. Sispann voye monte. Mwen m pa gen kouraj sa pou m fè l. E nou fè sa anpil. N annik kanpe epi yon bagay menm jan avèk timoun Erik yo. Se sa k fè gen moun ki toujou di m, monchè Guerrier ou gen kran. Ou gen kran si w ka te monte nan komisarya, m di wi. M t ap remonte, remonte, remonte ankò nan komisarya. Paske je connais très bien ces enfants. E m konn papa yo tou. E ti mesye yo te ka mouri. Epi malgre sa, pou kòmsi moun nan rive nan yon nivo pou l blaze moun nan, l di w konsa, o, misye, sa e papa nèg, timoun ki te nan kidnaping. Tandi ke ti mesye sa yo se de rud travayè, menm jan a papa yo. Jackson Pleto manke mouri. Nou sonje l nan avni Kristòf. Moun rele anmwe, men yon machin kidnapè. Tandi ke lè machin ap kidnape moun, ap leve moun, tout moun pran kouri. Lè nèg a zam desann pou yo leve moun, tout moun kouri. Men podyab se de moun, de moun sa a yo, ki pa t gen zam nan men yo, ki pa t gen gwo zam, ki pa t nan okenn tantativ kidnaping. Epi moto lage dèyè yo, nèg a wòch, yo di, m di w Jackson Pleto, chèf kabinè nan edikasyon nasyonal manke mouri devan lise Jean Jacques Dessalines. Nèg di w se yon machin tente, se kidnaping. E m poko janm wè yon fwa de nèg a gwo zam ap leve yon moun pou pèp souvren. Bon, nou sonje sa k rive doktè a nan chemen Dèdal. Se chemen Dèdal oubyen wout Dèdal? M toujou konfonn ant wout Dèdal e chemen Dèdal. M kwè chemen Dèdal se sa ki bò Konatel la, wout Dèdal se sa k anwo ki pase nan rantre Gran Ravin nan. Nou konprann? Dayè lè nèg desann a zam, premye reflèks tout moun se kouri. Men sa yo n manke pèdi moun sa yo. De moun k ap konstwi lavi, de moun k ap viv. Se konsa n ye. E m panse se yon efò pou chak grenn Ayisyen fè, aprann di verite, lè w pa gen verite w pe bouch ou. Men pou konsa tou, se yon edikasyon, e jan paran w leve w. Èske nou konn sa? Se jan manman w ak papa w, oubyen si manman w ak papa w te mouri deja, men w voye je w kay vwazen an, ou wè jan vwazen, vwazin nan edike timoun li. Paske e pa konsa non. Lè w wè timoun nan leve ap bay manti a, se jan paran l leve l wi, oubyen si paran yo mouri, se jan lari a leve l. Mwen menm, moun lakay mwen te toujou di m, asime tout sa w fè. Menm si genyen posiblite pou yo reprimande w. J'assume. E m sonje, wi, se Leslie, Leslie Jean Jacques, wi. Mèsi anpil, Leslie Jean Jacques. Menm jan avèk ma fille, lè m di l, èske se ou ki fè sa? Wi, papi. Epi kounye a ou konn sa m di l? M di l, laisse-moi t'expliquer quelque chose. Ou pa dwe fè sa, ou pa dwe fè sa, ou pa dwe fè sa. Si w fè sa, men ki konsekans l ap ye. M pa pral kòmsi pran presyon pou m al vare sou li oubyen vin a baton, paske pou l evite baton, l ka bay manti. Non, m prefere eksplike w sa. Ou fè tèl bagay, li pa kòrèk. Epi, se apati de 5 an, oke, ou ka kòmanse ap korije yon timoun lè l fè yon aksyon pou pale avè l. Men lè l kòmanse nan 2 zan, 3 zan, m konn yon timoun 3 zan, y ap ouvè anba baton. Ou pa gen pou fè sa. Chak fwa timoun nan konnen l pral pran baton, pou l evite baton, l bay manti. Ebyen, pa gen sa. Kite timoun eksprime l, epi di l se pa byen. Men konsekans, men konsekans sa ka genyen si w aji konsa. Men se pa, e pa baton pou w al ba li. Oke? Sa yo, ou p ap tande yo tout kote. Oke? Gen de bagay ou p ap tande tout kote. E m panse ke sa yo fò n pran nòt de yo. Antouka, Arnel, bon retablisman, piske se de ou m t ap pale la. E kouraj, m espere ke ou avanse. Epi yon lòt bagay m ap ajoute. Gon bagay moun toujou di, moun pran lajan. M t ap tande Jacques Desrosiers avèk Sergino Lindor sou afè laprès, machann mikwo. E m konnen Jacques Desrosiers pa t ap reponn lòt jan. Paske Jacques se sa l ye a, se sa l reprezante a. Jounalis de karyè e prezidan AJH. Jacques eksplike, sekretè jeneral, mèsi. Jacques eksplike Serginio ke lè w wè nèg la nan mikwo a, anvan w di ke li gon pakèt lajan l ap fè kòb agoch adwat, gon kesyon pou poze. Kiyès li ye? Fò w poze, fò w aprann poze kesyon sa. Kiyès li ye? Ki moun sa? Kiyès Guerrier Henry a ye? Kiyès Valery Numa ye? Kiyès Garry Pierre Paul Charles la ye? Kiyès Obed Céline? Ki moun ki Louko Désir? Paske m pral ba w yon egzanp, m ap pran l sou Louko. Anvan Louko vini nan emisyon d'analyse de débat oubyen emisyon politik, il était animateur d'émission de compas et li te genyen Haiti Marketing, kote ke te gen de epòk Louko te konn ap fè de gwo spektak anndan peyi a. Lè l te konn ap fè de gwo spektak anndan peyi a, li te konn ap fè kòb nan Haiti Marketing, e festival agoch, festival adwat. Enben, lajan sa yo, lè l fè l, li fè w kado yo oubyen li boule yo, sa l fè avè l? Nèg la gon tren de vi ke l te gen dan le tan. Sa fò w kòmanse reflechi sou sa. Men, ou gen dwa wè nèg la nan yon nivo epi w di konsa, a misye se yon machann mikwo, l ap mache pran kòb. Tandi ke si w vin la, yo mete w chita la, yo di w kiyès ki ba misye kòb la, ou p ap janm ka di l. A m pa bezwen konnen. Ayisyen gon yon dènye bagay yo di w, m pa bezwen konnen. Li fin voye vant li, l ap pale moun nan mal epi l di w bon m pa bezwen konnen. Men, nou gon pwoblèm edikasyon anraje, e si n pa korije l, l ap ekstrèmman grav pou nou. Paske nan peyi sa a, moun di tout kalite bagay sou moun. Dayè nan sa n pi fò. Nou di tout kalite bagay sou moun. Menm si n pa gen prèv. Menm jan yè, e Valestin t ap montre m yon foto yon demwazèl ki ta vle sanble, mwen di ke m p ap pale de li ni site non demwazèl la paske mwen pa gen prèv ke se li menm ki te la. E chak jou pi plis, m ap jwenn plis enfòmasyon ki di ke se te lòt kalite moun. Men, m poko fin ranmase tout done yo, men m ap ranmase tout done pou m konnen ki ekip medam sa yo ki te anba a nan vilaj. Sa vle di, gen moun ki toujou ap di oubyen ap trete Arnel Belizaire de abolotcho. Siman se de moun ki pa konn Anèl. Enben, pou enfòmasyon se ke pouvwa a te klèman pare pou pote sipò. Te menm gen tantativ ki te fèt, moun te menm gentan rive lopital la avèk mwayen pou vin sipòte Anèl. Non sèlman Anèl pa deside resevwa lajan nan men pouvwa a, e l te entèdi moun pou moun sa a, entèmedyè a, pou l kapab monte. Tankou ekip li toujou di,